nou gen non mèsi tou. Nou gen non mèsi tou. N ap mande pou dezyèm edisyon yo pou yo pa ban nou sa, kèlke enstitisyon. Pa egzanp, paske nou konnen nou nan sosyete a, se tout, e nou tout ki nan vil la, ki nan depatman an pou mete ansanm pou n fè spò a mache. Men gen de enstitisyon ki ta la, ki ta sipoze la pou fè foutbòl la avanse. E gen de ekip, bon, mwen, m ap di li, e m ap di li san filtè, jan ke sa te pase, se konsa m ap di l. E fò m di nou depi an septanm, nou kòmanse fè sa nou wè ki fini jodi a la. Gen de kote nou pase, nou bay lèt, yo meprize nou, nou ale, yo di n na tounen. E alafen, yo pa di nou anyen. E n ap di non mèsi avèk kèk enstitisyon. N ap di non mèsi avèk MTBTC, ke n ap di non mèsi a HHF ke nou ale lakay yo ki pa janm fè siy de vi. Paske foutbòl la, bon, gen moun ki pa dakò, pa gen pwoblèm, men se konsa l ye, m ap di l. E yon pwochèn edisyon, mwen panse ke moun sa yo nou di mèsi, n ap vin la pou nou remèsye yo. Paske foutbòl la, lòske nou ap fè foutbòl, jèn sa yo, nou anpeche ke yo al tonbe nan delenkans. Nou anpeche ke yo tonbe nan delenkans, vin fè vye bagay lavil la. E alò, se nan kontèks sa a, nou di enstitisyon sa yo, e ane pwochèn, kite nou di nou, kite pou nou di yo mèsi, jan ke nou sot remèsye tout moun sa yo. Alò, mwen pa gen pwoblèm ditou, menm lè se, nou kapab gade sou tablo sponsò sa a, gen de kote, gen de moun ke nou te mete, nou efase yo. Poukisa? Paske nou pa vle ke nou menm lè n vin la, nou wè sa, pou nou konnen gen lajan. Alò sa, aktivite sa nou wè ki fèt la, nou genyen 82 500 goud sèlman. M ap site moun ki ba nou yo. E nou genyen Kapaj ki fè nou kado 35 mil goud.